Mwen di yon gwo bonjou ak tout moun ki sou chèn YouTube Juleus lan. E mwen salye nou trè fò, mwen salye tout moun. E ke mwen te pwomèt mwen, mwen te pwomèt nou ke m ap pote pou nou de videyo ki pèmèt ke nou kapab trete sètèn maladi e sur le plan mistik. Ensi ke e pou timoun yo k ap mal dòmi nan nwit, e bon, jodi a la mwen pote yon bèl videyo pou nou, pou timoun ki pran kout lè, timoun ki pran lè, k ap rele tout nan nwit, k ap bay pwoblèm. Jodi a mwen pote videyo sa a pou nou, pou nou kapab trete timoun yo lè yo gen pwoblèm sa a, pou pèmèt ke y ap bouche zòrèy moun tout nan nwit. Oke? Se enpòtan. Bon, nou prale trè rapid. E ke nou gen engredyan sa yo. Sa a se lay vyolèt. Sa se lay, sa son lay. Alò sa pa vyolèt. Ou menm w ap itilize lay vyolèt la. Dezyèmman, mwen genyen sitwon. Sa se sitwon. Twazyèmman, mwen genyen yon plant ke yo rele bavemò. Oke, bavemò. Sa se plant sa yo rele bavemò a. Mwen gen yon lòt plant ankò ke yo rele tabak. Mwen oblije pote yon grenn fèy. Sa se fèy tabak. E anplis, mwen genyen sa yo rele kafe amè e mwen genyen sa yo rele katelè. Nou prale trè rapid pou n fè preparasyon sa. Se kisa n ap fè? E ke mwen p ap itilize sitwon an nan resèt sa. E toutalè, nan lòt videyo m pral fè, m pral itilize sitwon an. Men kounye a, m p ap itilize sitwon an. Mwen mete l de kote. N ap pran sa yo. Premyèman, n ap pran kafe amè. N ap fè yon kafe amè. N ap pile fèy bavemò a. N ap mete l nan pilon, n ap pile l. N ap mete fèy tabak la avè l. N ap pile yo ansanm. Apre sa, n ap pire l, n ap pran dlo a, n ap pran dlo a, n ap mete l nan kafe amè la. N ap pran dlo a, n ap mete l nan kafe amè la. Apre sa, n ap pile, e nan fèy yo, n ap pile, e lay lan tou. N ap pile lay vyolèt la, n ap pile lay vyolèt. Mwen di nou sa pa vyolèt, men nou menm n ap itilize, n ap pile lay vyolèt. N ap pile tout sa yo ansanm. Mete nan yon pilon, pile l. Lè n fin pile l, ou ka mete l nan sa a, ou brase l epi ou jete ma yo. Ou mèt jete ma yo. Bon, lay vyolèt la, si ma ta rete, li pa yon pwoblèm. Okontrè, l ap ede l konsève medikaman an. E apre sa, sa se yon lòt medikaman yo rele katelè. Donk, w ap pran katelè a, w ap vide yon ti katelè ladan l. W ap vide yon ti katelè ladan l. E sa w te pile yo, fèy yo, w ap pile yo, w ap mete yo ansanm, w ap brase yo. Epi apre sa, w ap mete nan yon boutèy. Ou fini wi. Sa w tande a, ou wè timoun t ap kriye, lapè. Pa gen kriye ankò. Kòman w ap itilize sou timoun nan? Ou p ap pase l nan vizaj li. Paske katelè a trè fò, li ka bay timoun nan pwoblèm. Oke? Ou ka fè yon ti mete men w lejèman, ou ka pase sou sa yo. W ap vin pase nan estomak li, w ap pase dèyè tèt li, epi apre sa w ap pase nan atikilasyon, epi apre sa w ap rale manm timoun nan, w ap rale l, w ap rale sa yo, rale tout ti atikilasyon nan pye yo, epi apre sa met timoun nan kouche. L ap dòmi kè pòpòz. Mezanmi, frè m ak sè m yo, m panse ke se senp, menm jan m di nou an, mwen menm m pa fè anpil, m pa konplike videyo yo, se yon fason ki trè fasil, trè senp pou n tande, pou n aplike. Donk si gen moun ki gen kòmantè, moun ki ap rele m tou, m pral gade kòman la pou m voye yon link pou moun ki kapab jwenn mwen sou WhatsApp. E yo ap kapab, nou kapab pale an prive si gen moun ki bezwen m an prive. Si gen moun ki gen kèk pwoblèm ki ta bezwen rezoud li tou, e sa ka rive mwen ede w. Oke? E mwen konn souvan Kwadèboukè nan zòn Kota, men mwen pa nan e zòn sa yon ti jan vin cho la aktyèlman, m pa twò stab mwen la. Mwen plis nan komin Fon Vèt. Plis nan komin Fon Vèt. E nou kapab rele m pou kòmantè yo, nou kapab ekri m, e nou kapab rele m tou pale avè m. Si gen moun ki gen pwoblèm nan tou, ou pa kapab wè se mwen k pou ede w, ou ka rive jwenn mwen, m ap ede w avèk sa yo sou de ti chèz. E mwen di nou ke c'est la fin de cette vidéo. Mwen pral ale e mwen swete ke nou travay epi pou n pote sa yo rele rezilta. Bagay yo pa lòt kote. Labib lan di nou, manje fwi yo, fèy yo, itilize yo kòm medikaman. Se sa ke nou menm n ap fè jodi a la, k ap pèmèt ke nou jwenn yon rezilta ki pafèt. Ok? Mezanmi, si gen moun ki pa t ko abòne, e w ap pèdi tout bèl videyo sa yo, degaje w, abòne avèk nou, e ke chak bèl videyo nou jwenn, n ap toujou pote yo pou ou, ou menm pou w kapab ale fè aktivite w, trete pwoblèm ou yo lakay ou. Mèsi anpil, n ap retounen pou yon lòt videyo.